Bienvenue dans Emma Haiti Food avec une nouvelle recette de maison. Hello guys, kijan nou ye? Jodi an nou pral prepare vyann poul. But vyann poul sa, fason map prepare li, map bake li. So, map kòmanse pa netwaye vyann nan byen netwaye, apre sa m pral asezone li. Lè m fin asezone li, mwen pral sote li nan grès epi pou m mete l nan fou, apre sa pou l fin kwit. By the way guys, resèt sa mwen te wè li nan yon kote nan YouTube, so mwen te anvi try li. Mwen konnen se pa yon resèt ki typically ayisyen, but gen kèk bagay ke mwen prepare tankou jan m filange vyann nan, fason ke m fè tout bagay sa yo, m fè li nan fason ke nou menm ayisyen nou ka abitye fè l. So, jan nou wè a guys, m ap ba yo koulè pou 15 minit, lè m fin ba yo koulè epi m pral mete yo nan fou pou 30 minit. Apre sa guys, m kapab di w vyann nan ap tou pare. Guys, e mwen pou di w kòman vyann sa te bon, kòman li te juicy, well cooked guys. Guys, pa bliye abòne a chanèl lan pou nou kapab jwenn plis videyo. M espere wè nou nan pwochèn videyo. Bon apeti!